Comment as-tu su où j'étais ? Je me suis renseigné. Mon cœur ne pouvait plus souffrir. Moi, j'ai commencé à souffrir depuis le jour où je suis partie malgré moi. Men frè Jonas, e sè Bènis, e nan koze bon gason sa, ki kote pou m ale pou m jwenn bon gason sa? Ou konnen gen moun se ka dyab yo ale. Gen moun se zanmi k kare yo. Mentnan, ki kote pou m ale? Gen moun ki di konsa ke, well, mwen menm, m pap pran fi ayisyèn. Ki kote pou m ale pou m jwenn bon fi sa oubyen bon gason sa? Bon, mwen menm m ka di sou eksperyans pa m, e m t ap priye anpil, e m t ap priye anpil, m te rive yon moman kote, si mwen nan lapawòl, m wè ke depi m jwenn Jezi, m ap jwenn tout sa ke mwen bezwen. Sa vle di se pou m jwenn avèk Jezi. Kounye a, Jezi ap vin di m, or Jezi ap vin voye moun ki pou mwen an. Men sa vle di a la menm fwa, sa pa vle di ko fò m kache tèt mwen nan yon chanm kay, apre sa pou m pa janm sòti, e apre sa Bondye ap jis voye moun nan konsa. Sa vle di m nan egzakteman, m nan aktivite, m nan gwoup, nan legliz mwen, m patisipe, e se la sèvitè a te wè m, m t ap kenbe miko, si m pa twonpe m. E lè sa sèvitè a te wè m, premye fwa li je l tonbe sou mwen, e patisipe m t ap patisipe nan ministè ke Bondye te ban mwen, miko m te men.